Yon fi ka toujou ap rele w bebe, mon amour, plede di w li renmen w, li poko janm renmen w. Yon fi ka prè pou l fè pitit avè w, li pa renmen w vre. Yon fi ka prè pou l fè tout mond lan konnen ke ou se mari l, ou se mennaj li, l ap afiche w sou tout rezo, sou pwofil li, sou stado l. Li pa janm renmen w. Yon fi ka aksepte al viv nan kay ansanm avè w, li pa renmen w. Fi sa a ka aksepte ou ofri l bag pou l marye ansanm avè w, li aksepte marye avè w, li pa janm renmen w. Men, yon fi ki renmen w, ou ka di ki renmen w tout bon, se lè fi sa a aksepte chanje pou l viv ansanm avè w, paske l pa vle pèdi w. La, ou ka mache di tout moun ou gen yon fi ki renmen w. Pase yon bòn joune. M konn tande gen fanm ki di depi mari yo twonpe yo pou 1, y ap twonpe l pou 2. Mari yo kouche a yon lòt fanm sou yo pou 1, y ap chache yon lòt nèg yo fè kouche yo pou 2. Nan erè nou ye medam, se pa sa ki solisyon an. Kouche ansanm avèk yon lòt nèg se pa sa ki solisyon paske w wè mari w, chak fanm li kouche anplis se nivo jènjan l ki ogmante, respè l ki ogmante. Men w wè si se ou menm ki fanm, sitou si w gen mari w, ou kouche ansanm avèk yon lòt nèg, menm ke w t ap eksplike nèg la de A a Z men rezon ki fè w fè sa, l ap montre w li konprann ou, li si te li l pa t ap fè w sa, yon bèl timoun tankou w poukisa misye fè w sa, misye pa moun li bay règ pawòl. Li kouche w, epi demen si Dye vle lè l wè w ap pase ansanm avèk mari w, li monte epòl li, li gonfle lestomak li, epi l kale je l nan je w li pase. Ou menm si w konn wont w ap met je w atè. Lè sa nivo fanm ou diminye. Pa kite kòlè, ògèy, espri de vanjans, anvi bay zoklo, di ke n ap bay zoklo, fè n al fè yon bagay nan 30 minit ki pral fè nou fè tout rès vi nou ak regrè, ak remò. Paske nou pa t pran kèk segonn pou n te reflechi l. Wè lè w se fanm, sa k devan w lan. Lè se pou yon sèl nèg li ye, ou s on sen. Tout gason anvi vin priye nan pye sen an, pou yo ka wè sa k anba jip ou. Men w wè, lè sa k nan janm ou an, se pou tout gason li ye, li rele Asanble Nasyonal. Tout gason gen dwa ladan. Asanble Nasyonal ou ye, tout lemond antye gen dwa ladan. Sa vle di fè respè nou, al kouche ansanm avèk yon lòt nèg, si mari nou twonpe nou an, se pa sa ki solisyon an. Se pa sa k solisyon an. Chèche solisyon an yon lòt kote. Paske w wè, lè se ou menm ki fanm ou mache fè tout moun nan zòn kouche w, ou kite sa de jenerasyon an jenerasyon, ou gen ti pitit fi w ki pral leve, ou konn kisa yo pral di? Yo pral di, tèl mè, tèl fi. Fèy manman kabrit manje, se li pitit li manje. Li gen pou l al pou l pral antre nan yon fanmi moun pou l al renmen, yo kouri dèyè l, podyab li pa t menm la menm lè w t ap fè gagòt ou. Yo kouri dèyè l, yo di ras moun sa, jan manman pitit sa te bouzen, jan l se sit yo rele l lave zòn, yo se sit yo se la, yo kouri dèyè l. Lè sa ti pitit ou pral wont san l pa konn poukisa. Men w wè si se papa a ki te chaje fanm nan zòn nan, ou konn kisa yo pral di? Yo pral di, Humm! Jan papa ti pitit sa te jènjan, li te tout fanm nan zòn nan se te fanm li l te ye wi. Sa vle di se yon bagay ki la depi sou tan Jezi Kris, nou menm ki vini kounye a medam nou pa ka chanje l. Menm ke nou goumen, lè nou panse n ap chanje l, se tèt nou n ap fè mal. Mwen menm si mari m ta twonpe m, m ta gon espri vanjans, m ta di m pral fè yon vanjans, e pa yon lòt nèg m pral fè, paske m p ap jwenn yon enterè, yon avantaj nan sa, daprè mwen m wè se yon mal m refè tèt mwen, mete sou mal mari m te fè m nan. M p ap ka fè l. Sa vle di medam, panse l byen, pa fè yon lòt nèg kouche nou pandan ke nou gen mari, menm ke mari nou te twonpe nou. Chèche solisyon yon lòt jan. Ok?